Bonjou mes amours, bonjou mes aïeux. Jodi a m vle manje avè w. Manje nou pral manje jodi a 24 mas la, se yon diri jadinye avèk pwason. Kòman w prepare manje sa? Wè li? He looks really good and he's good too, you see? Ok, nou mete pwa vèt, nou mete karòt, nou mete mayi, nou mete karòt, nou mete mayi, nou mete pwa tann, nou mete tout kalite vegetable yo. Apre sa, nou lave, nou mete chodyè, nou lave chodyè, nou mete sou dife, epi nou mete l a cho. Nou mete tout bagay sa yo, nou mete yo fri. Apre ou fin mete l fri, nou mete dlo. Apre sa ou mete dlo, mete sèl, ou mete yon ti pèsi, yon ti jiwòf, epi ou tann li bouyi, epi ou tcheke si sèl la bon. Epi ou mete diri a. Kounye a, lè ou fin mete diri a, kounye a pwason menm te nan tranp, ou sizonnen pwason, byen sizonnen. Kounye a diri a fin bouyi, epi kounye a menm menm, ou met pwason kouche sou diri a. Mezanmi guys, se wè pou nou ta wè. Si gen kèk moun ki enterese ta renmen resèt sa, ou mèt kontakte m, m ap ede w pou w kapab fè l. Rele diri jadinye avèk pwason. Diri jadinye avèk pwason. E pa sòs pwason non, nou met pwason sou diri a, lè diri a pral toufe, nou toufe pwason sou diri a. Konprann? Ebyen se tout sa nou t ap fè w konnen maten an. Ou menm fi, ou menm ki pa fò nan manje, ou mèt kontakte n, n ap ede w. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Sa di guys, it looks really, really good. Ou ka fè l a nenpòt pwason, pwason w vle. Ok, ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Au revoir.